Bonjou madam di mesye. Se yon reyèl plèzi nan moman sa pou m antre lakay ou pou m kapab enfòme ou. Enfòme ou sou le plan lokal e entènasyonal. E mande w, ou menm ki potko fè sa, ou kapab abòne avèk chanèl la e pataje enfòmasyon yo pou nou. Si w fè sa pou nou, sa p ap rete konsa. Bondye li menm, l ap jete benediksyon l sou ou. E men enfòmasyon nou pote pou ou nan moman sa. Ok, mèsi. Mwen kite w nan de pla men Papa Bondye. Mete a. Alò gen 2 imaj la. Gade bèl fanm ti Junior mesye. Ou wè lari sa, son peyi difisil. Lè m te poste imaj sa, e pa de kalonnen moun kalonnen m non, k ap pwoteje madan chèf la. K ap pwoteje madan. Imaj w ap gade la, madan ti Junior wi. E k ap pwoteje madan chèf la epi si w ta konn kote fi sa soti ou t ap sezi. Gito, gon nèg ki ap ba w yon boul bòlèt wi. Oh Gito likè li cho. Tande byen, ou wè bèl madanm ti Junior papa. Fè rara nan lari a n ap gentan konnen. Eben, towo sa n ap gade sou ekran e ti Junior pa vre? Se ti Junior. Vrè non misye se Serge Renel Alectis alyas Junior. Èske n te konnen Ti Junior daprè enfòmasyon ki sòti nan mitan nèg yo, misye gen viza ameriken 5 an nan dada li? Mesye Serge Renel, se yon peyi difisil. Donk se misye ki Ti Junior t ap kòmande Lasalin. Gade byen. Sendika jòn? M pa konnen! M pa konn ki sendika. Depi e bagay lapolis l ap pale. Nou toujou sou zen. Yo pa fè m depale a lòt zanmi an ki nan sendika nwa l menm m pa konnen. Tande byen. Ti Junior se misye t ap kòmande Lasalin. Men misye wi. Men mesye Serge Renel alyas Ti Junior. Ekoute. Nèg yo tiye misye avan yè. Kiyès ki tiye misye? Se towo sa w wè t poze la sou ekran an. Bon, ann ima, bon, ann moutre yon bagay. Pou m di w nan ki dimansyon bagay yo konplike. Kiyès ki ap wè misye nan lari ki p ap panse se yon bon sitwayen pezib? Lè m di nou peyi a frajil, nou panse se blag m ap fè. Imaj n ap gade la, Ti Junior, sa se madanm misye. E men madan Junior, madan mesye Renel, Serge Renel. Ou pa t konn pati sa? E madanm misye t la rèd rèd. E koute. Kounye a, ann gade pou wè. Si w wè misye nan lari, gade misye byen pou wè. Men misye la, sou ekran. Wè misye gen bèl mont li nan bra li, bagay klere, bagay serye. Patnè sa w wè ka pran cheve nan tèt li, bagay. Donk, si w wè misye nan lari, kiyès k ap di w misye se bandi? Non! E sa t fè zafè bandi a, sa pa make sou figi pèsòn. Se pridans pou fè. M pa di w gang Kanaran, bon talè pa fè yon ti rale yon ti bagay pou ou. Si w wè Jeff ap vin kote w, w ap panse se nenpòt bon sitwayen. Ebyen, gade misye pou w wè. Sa di ke vizaj misye pa kapab, ou pa ka di bon, nèg sa yo depi sou vizaj li ou wè l bandi, e pa vre? Misye pa konsa non. Ebyen, se towo sa te rele Chalè. Se misye ki mete chalè nan kò Ti Junior ki voye l bwa chat. Misye te Kafou. Misye gen bon paran, misye gen fanmi l ki Etazini etc k ap fonksyone wi. Misye te jenn ti gason ki te lekòl tout bagay, misye estime ke, paske w wè nèg yo gon dimansyon frechè yo vle kenbe. Misye wè zafè al lekòl etidye pou al travay, l ap pèdi twòp tan. Misye wè l ap pèdi twòp tan, misye deside pou l rantre nan gang. E an fè m di w, se kounye a bagay karavàn nan vin depatcha wi. Nèg karavàn yo estime misye kòmanse vle pran ti jarèt anlè, yo sispèk misye, yo fann dèyè l. Misye kite Kafou. Misye vin rejwenn Ti Junior nan Lasalin. E lè kòmsi vin gen batay, misye vin ede Ti Junior batay. Pou l boukannen vin estime. estime misye se yon eleman enpòtan. Li aranje l, li rale misye anba vant li. Li enstale misye kòm chèf nan Tokyo. Misye n ap gade la. Bagay yo anpil wi. Carline Jean tu es là? Tande wi. Yo enstale misye nan Tokyo kòm chèf gang k ap dirije Tokyo. Misye gon ti mennaj. Aktyèlman la misye gon ti mennaj. Ki ti fi sa rele? Wè Kimberly. Ma tcheke sou li. Bèl timoun, li gen nan 22 oubyen 24 an. Jèn ti fanm. Bèl timoun, bon bagay. Ki mennaj misye. Misye gen yon ti fanm li avè li. Ki pwopoze l pou l kite, pou l kite sa l ap fè a, pou l kite Ayiti. Efektivman, misye kite Ayiti. Misye pase pa la Repiblik Dominikèn pou l rantre Turki. Misye ale Turki. Misye rive Turki. Paske ou konnen, lè w rive Turki, se yon lòt reyalite. Gen anpil Ayisyen k ap plenyen, bon genyen tou k ap plenyen ki de movèz fwa, ki pa konn reyalite a. Men nèg sa yo pa t janm renmen travay, yo pa pral travay pou ou. Misye gentan rive Turki. Men misye se yon nèg ki gen anpil kontak. Lè m di w kontak la, misye gen kontak. Misye se yon pwofesyonèl nan brake. Ou tande byen sa m di w la? Misye tèlman gen yon fasilite pou l brake moun. Misye vin yon pwofesyonèl nan brake moun. E l p ap fè kou manke pou ou. Se tankou misye gen yon leman menm, depi w gen lajan sou w l konnen, epi l parèt sou w l ap fè kou a kanmenm. E sa fè poul boukannen renmen misye nan baz. Sa fè lè m wè misye ap pale, ap fè odas, e m wè jounalis k ap bay misye mikwo, radyo k ap ba li pale, k ap fè pwopagann pou Barbecue. Se humm! Ba yo anpil. Ba yo anpil wi. Ba yo anpil, yo tris. Sa k ap pase lakay la pa dous vre. Nou panse n lib, sanble l pa janm sa vre. Politisyen bloke peyi n lè yo vle jan yo vle. Ekoute! Sa di poul boukannen konnen misye son spesyalis nan brake moun. Li voye rele misye li dil fòl retounen vin nan baz vin frape. Misye kite Turquie. Li pase pa Repiblik Dominikèn. E m te di sa wi. Depi menm kote misye kite Turquie a m gen enfòmasyon an. Se paske nou gen yon peyi ki vid. Non sèlman m gen enfòmasyon an, mwen pataje misye. Gen yon pakèt nèg k ap pataje foto misye, se sou paj mwen yo pran l. Mwen pataje foto misye. Mwen di lapolis, chèf gang sa a, li te Turquie. Aktyèlman la, li gentan rive Repiblik Dominikèn e l ap retounen Ayiti vin nan gang. E misye jwenn tan vre, li kite Turquie. Li rantre Repiblik Dominikèn e li retounen nan Jenèv vin frape. Misye n ap gade sou ekran l rele Chalè. M poko ka jwenn vrè non misye. Sa di poul boukannen konnen misye s on spesyalis nan brake moun. Li voye rele misye l di l fò l retounen vin nan baz vin frape. Misye kite Turquie. Li pase pa Repiblik Dominikèn. E l te di sa wi! Depi menm kote misye kite Turquie a m gen enfòmasyon an. Se paske nou gen yon peyi ki vid. Non sèlman m gen enfòmasyon an, mwen pataje misye. Gen yon pakèt nèg k ap pataje foto misye, se sou paj mwen yo pran l. Mwen pataje foto misye. Mwen di lapolis, chèf gang sa a, li te Turquie. Aktyèlman la, li gentan rive Repiblik Dominikèn e l ap retounen Ayiti vin nan gang. E misye jwenn tan vre, li kite Turquie. Li rantre Repiblik Dominikèn e li retounen nan Jenèv vin frape. Misye n ap gade sou ekran l rele Chalè. Tande byen wi. Sa di yo rele misye vin nan baz. Misye jwenn chans li rantre pezibleman li retounen nan baz. Misye retounen vin frape Tokyo. Misye se ra chèf gang ki kite e ki retounen pa gen anyen k rive l. Paske an règ jeneral, depi ou wè chèf gang nan pati, sòlda gentan ranplase l. Men pa bliye nèg sa yo sou kontwòl. Se poul boukannen k ap frape. Misye retounen. Misye ap frape. Eben, se chalè n ap gade sou ekran la a, avanyè, nan kad yon diskisyon pou yon kesyon konntenè, jan m te di nou avan. Paske Ti Junior, sa k rive? Te gen yon ti pwoblèm nan nèg yo, sa fè kèlke tan. Pa bliye m te sinyale n sa deja. Men gen nèg ki te di, o TT, e pa vre, pa gen anyen ant nèg yo. M pa okipe yo. Paske m konnen gen bagay m di n pa wè l jodi a, men lè verite a eklate, n ap sonje m te di l. Paske tout lè gen deblozay, poul boukannen pral fè lòbèy, pran pòz bloke vare, etsetera, se nan blòk Ti Junior yo plis ki gen panik. Tout lè nèg yo al piye magazen, se plis nan blòk Ti Junior nèg yo piye. Ti Junior revòlte. Misye di poul boukannen, si w ap vin fè kòmsi met zòn mwen an envivab, mwen bezwen bay yon seri de antrepriz nan zòn nan tou yon ti afeksyon. E langaj lari a wi. M bezwen bay yon ti afeksyon. Ou konprann? Paske gen anpil antrepriz lòt bò a, pa egzanp Valerio Canez, etsetera. Epi, ou konprann? Misye te bezwen bay biznis sa yo yon ti afeksyon, poul boukannen pa vle. Te kòmanse gen ti malèz. Sa fè kèlke jou la, pou poul boukannen travèse Lasalin, se Tokyo pou l pase. Paske gen ti sòlda te kòmanse gen malèz avèk li, avèk poul boukannen. Ebyen, sa k pase? Menm jan Iska konn fè l, Hein? Menm jan Iska konn fè l. Eben, sa k pase sè ke Ti Junior, misye gen dè antrepriz, se li menm ki gen kontwòl yo. Pa egzanp, mache Kwadèbosal se Ti Junior ki jere l. E koulye a bagay la vin tounen yon veritab skandal, kote ke ti sòlda misye yo, yo te konn touche chak mèkredi, chak samdi, kounye a prèske chak jou yo vin fè resèt. Nan menm anba Kwabosal, sou Gran Ri, gen yon baz ke m te denonse ki rele Kale Tèt. E nou pran nan tèt kale, kounye a nan kale tèt. Baz Kale Tèt se fanm sèlman t ladan l. Oh! E pa ti bagay k ap pase anba lavil non. Nan baz kale tèt kote boul lanbi ak ti boutba t ap kòmande. M pa janm tande ti boutba, yo di m li genlè te fè yon frape. M pa janm tande li ankò. Sanble m pa konnen. Paske yo di m te fè yon move kwazman avèk yon ti cha. M pa konn sa k tonbe depi lè m te fin lage l la. Ebyen tande non. Boul lanbi ak ti boutba. Ti boutba ki te konn fonksyone sou Bèlè tout bagay te pran nèg Bèlè. Apre sa l al desann anba jwenn nèg Ti Jinyò yo ap frape. Yo fòme yon gang ki rele Kale Tèt. Fanm sèlman t ladan l. K ap fouye moun anba lavil. Yo fouye fanm nèg ou gason. Gon yon dam k al achte. Menm, oh m pa ka lage l konsa. Men, menm nan kilòt fi a yo foure dwèt wi. Pou yo tate fi a wi. Tèlman yo fouye l wi. Pran telefòn li, pran tout ba ti kòb. Men, bon, ou konn sa k dwòl la? Yo fin fouye fi an, yo rantre nan yon vye kay fè nwa avè l, yo fouye l. Apre sa, yo gen pitye pou li, paske e sou taba l ta prale. Yo ba l 50 goud pou l pran kamyonèt. Achte l al achte wi. Ki mòd non sa yo? Enben, yo konnen wi non vanyan yo. Enben, koute, sa vle di ke moun sa yo, pa egzanp, yo konn fin fouye yon moun. Si moun nan se moun Ti Junior epi timoun nan rele Ti Junior, Ti Junior al mande kiyès ki fè tèl bagay epi rapidman Ti Junior fè yo remèt bagay la. Sa rive tout tan. Ebyen kounye a sa k rive sè ke menm jan m sot di n Isca konn fè l pou kont li, l touche nan men yon pakèt gwo antrepriz ki anba a, Ti Junior li menm kòm chèf, misye te pran desizyon pandan dènye jou yo la pou yo pa detounen de konntenè yon seri de antrepriz, pou yo pa detounen yo. Paske pandan ou wè nèg ap vin ou ap fè revolisyon, manti, y ap vòlò kamyon chak jou. Nan Kafou Aviyasyon, detounen kamyon. Kamyon manje, kamyon gaz, tout bagay ap detounen. Kounye a yo te detounen 2 kamyon medikaman k ta prale nan Zanmi Lasante sou Mirbalè. Èske n sonje? Oye nèg yo te pran plizyè kamyon kòmilfo, epi w tande yo di yo pa nan vòlò, se revolisyon yo ap fè. On peyi difisil tout bon wi. Ti bout ba, m te montre w li wi. M a retounen, m a montre w li demen. Pase m a fò lè mande m on ti tan, men l sou ekran, m te montre w li wi. Lè m t ap pale de ti makak, m te montre w foto l, m a montre w li demen. Tande wi. Ebyen, sa k rive? Eben, sa k rive, sè ke Ti Junior pa t vle nèg yo detounen kamyon an. Epi nèg yo detounen konntenè a. Men yo tiye misye lach, wi. Yo tiye misye nan lach. E mèsi Senè. Fè travay ou, fè travay ou. On tenten pa on jwèt, m di w sa deja, ou pa kwè l. W ap gentan konnen. Te koute. Pandan Ti Junior fin di nèg yo mesye non l pa ka fè l. Men misye te gen konplo sou kont li paske m di w gen anpil nèg ki kòmanse gen ti malèz a misye. Paske yo vle vòlò a alòske misye di non, ou konnen chak nèg gen bòs yo ap pwoteje. E misye fin diskite a nèg yo, l parèt kòm chèf pou l di nèg yo non pa gen bagay konsa. Epi sa k pase? Pandan diskisyon, diskisyon, bagay fin regle, e misye panse l prale. Epi chalè di nan yon frekansite, mwen pa ka debake vin nan baz mwen, vin manke m dega, m pa ka pran yon bagay pou di w fò m remèt li. Pa gen bagay konsa. Epi l vide bal sou misye. Li bay misye yon bal. Misye te gen 2 sòlda avè l, li genlè te anvi riposte, misye vide bal, li krabinen sòlda a kout bal. Li pa bay Ti Junior anpil bal non. Annik bay misye yon bagay nan tèt epi lòt sòlda Ti Junior krabinen yo nèt a kout bal. Chalè n ap gade sou ekran. Donk mesye Serge Renel, misye il n'est plus. E misye pa la ankò non. Misye te la, l pa la ankò. Kiyès k ap panse pou. Gon nèg ki voye yon videyo pou mwen. M tèlman pa, m tèlman inyore misye, m pa gade sa k ladan l. Nerline, sa w tande sou misye la? E gon nèg ki voye yon videyo Ti Youri pou mwen wi. A k panse Ti Youri? E m tèlman inyore misye, m pa gade sa k nan videyo a. Men ta sanble Ti Youri pa fin poze non. Sa k pase Ti Youri, hein? Nou gen nouvèl misye? Ti Youri, misye tèlman bat kò li. E misye fè Mèt Magloire Aspil menas wi. M tap tande yon ti bagay la misye menase mèt Magloire Aspil. Nèg sa yo di sa yo vle ak bouch yo paske lè yon nèg misye di ke misye site yon avoka te tonbe li di wè avoka sa te bagay nan sekirite l tonbe e mèt Aspil Magloire donk nèg yo jwe ak bouch yo anpil wi mèsi pastè Fanel D'Haiti nèg yo jwe ak bouch yo di sa yo vle ak bouch yo men son bagay grav. M te wè yon nèg voye yon videyo pou mwen malerezman m te tèlman inyore li m pa rete sou li men ma gade sa k pase ma gade sa k pase bon wi alò se pa lòt detay n ap pale gen yon kesyon nèg yo te sòti yon nòt la m pral gade jisteman kisa k ladan li parapò ak polisye k ap kontinye viktim paske jan m te di an. M te di ke pandan n nan mondyal, wi, ekip yo ap make bèl gòl, men n ap pèdi anpil kad e youn nan nèg la nou pa ka pase sou silans pou n inyore sa, se komisè divizyonè Arrington Rigaud.